E bonjou, bonswa tout moun. Nan videyo jodi a nou pote pou ou videyo Black Doll ke dènye pawòl ke l te di anvan l te mouri, dènye videyo ke l te fè guys. Se tris. Ok, ou menm ki pat ko abòne, abòne, nou pral ba w tande frè misye a k ap pale, k ap esplike kòman misye fè aksidan an. Ok, kòman Black Doll fè fè aksidan an, kisa ki pase, kisa ki poze. Ok, kote tout lòt moun yo te reyini ansanm, yo t ap pale, vin tande ansanm avèk nou. Ou menm, m swete misye pase ale an byen, ok? Dakò. Abòne, epi kite kòmantè di nou sa ke w panse de lanmò misye a. Paske te gen anpil ti bif ki t ap fèt. Kounya la, m ale, m ale m pran dlo m benyen, m met rad sou mwen, epi pandan m ap met rad sou mwen konsa, epi telefòn mwen sone, epi m gon patnè m ki rele m, misye di m, yo, Roby sa k genyen? M di poze men, misye di, manman w bò kote w la? M di non, pandan misye, men lè misye di si manman m bò kote m nan, sa vle di, ou konnen, bagay, nèg la e patnè m yo, sa vle di lè nèg sa yo rele w, ou prèske pa ka met telefòn ou sou ekoutè, m panse se yon gwo bagay nèg la pral di, ou konprann? Kounya la m di, ah, m di manman m pa bò m nan non, epi kounya m tou deplase. Kounya epi misye di konsa, yo, e, ou pran nouvèl Black la? M di non, m di m pa pran nouvèl misye non. M di m sot rele misye la, misye di m l ap vini. Misye di m, yo, misye fè aksidan, ban m ekri yon mesaj. Epi misye koupe apèl la. Kounya m di kèt, m di sa k pase? Menm kote a, nimewo vin ap rele m, vin ap rele m, m pa wè sa pou m pran. Lè m vin rete, lè m vin pran apèl la, epi kounya epi misye ekri m mesaj la. Se di m, yo, pa sezi non, paske ou pa konn bay manman w deplase pou pa li mesaj la ba w kote manman w. Se di m, Black Doll fè yon aksidan tou pre lakay la la menn. Misye mouri menn. Yo. Waw. M di pa vre. M di Black Doll pa m nan. M di pa vre. Ase, m pa kache di w frè. Talè. E, Yeah, yeah. Black la, Black la ti frè m li ye. Mwen a misye menn nou leve ansanm. E, ou konn wè konn gen moun ki konn gen frè. Frè avèk sè konn ansanm. Konn ansanm epi, e, bagay, yo pa fè tout tan yo ansanm. Ok? Men mwen avèk misye, Black Doll poko pati pou l al kote pou l fè yon mwa san mwen, frè. Konsa m di w la. Ok, ok. Man, menm yon mwa, menn. Misye poko al yon kote pou l fè yon mwa san mwen. Sa vle di nou toujou ansanm. Toujou ansanm. Toujou ansanm, baz. Toujou ansanm. Wè, la, nan chanm misye m ye la, bagay sa, wè. Nan chanm misye m antre la, bagay, kounya m di konsa, ban m vin antre la pou m ka jere sa. Ok. Yo, m pa kache di w, lè m pran nouvèl la, menn, bon, m pa bezwen di w, m pa bezwen di w. Ay, se yon nouvèl konsa, ou pa gen moun malad, frè m. Epi apèn ou sot pale avèk li ankò, li di w l ap vini pou l pot moto a ba w. Ya men, se sa wi, ya, misye nik fin pale a misye, misye di m ba l 30 minit sèlman, e l ap vini. Ok. Sa vle di misye ta vin jwenn mwen nan mwens ke 30 minit lan, m kwè misye t ap gentan rive pou kote l fè aksidan an tou pre lakay la. Ok, se yon kote si m pral la. Guys, nèg yo pa vle m vin nan konkou a mouchwa, nèg yo di m gen dyab nan mouchwa guys. N ap tann tout moun talè guys a 4 è PM nan final la. Men yo entèdi mouchwa nwa sa, m ap vin jwe san mouchwa guys. Jodi a se final la a 4 è 30. Black Doll vs Sakaje, pa bliye Zobwa te elimine. Ti piti sa te elimine, m elimine Zobwa deja. Ou konprann? M elimine Zobwa, m elimine yon pakèt lòt nèg. Final la jodi a e fas e Sakaje. Ok guys. N ap tann tout moun mèt sou paj Freemix la. E pa sou paj pa m nan l ap fèt.